Yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo a. N ap raple w ke nou toujou la pou nou kapab vini avèk yon videyo pou ou k ap itil ou. Kisa videyo jodi a ye? Anpil fwa nou konn ap voye yon dokiman bay yon moun, yon foto paspò, yon foto kat idantite nou. Men nou sèlman pran telefòn nou, nou klè, nou pran foto, nou voye ale. Anpil fwa, foto sa a, li parèt kwochi e li toub. Moun nan pa ka li okenn enfòmasyon. E dèfwa, moun nan ka pral bezwen e enprime foto sa ke w voye ba li a pou l kapab wè enfòmasyon yo. E domaj, li pa kapab wè l paske w mal fè foto a. Ebyen, nou pral montre w kòman ke w kapab pozisyone kamera a pou w kapab fè bon foto voye ale. Youn nan bagay ki enpòtan, lè ke w ap pozisyone kamera, lè w fin pozisyone kamera a, fò w kite l pran ti tan. Ou konprann? Alò nou pral fè sa dan la pratik, n ap ouvè kamera nou, nou mete yon dokiman sou yon biwo, ou menm ou kapab mete l sou yon tab, ou konprann? W ap ouvè li. Pa egzanp, si tout fwa ke ou genyen, si telefòn ou an genyen opsyon sa, men ni, eskize mwen, meu Deus. Ok, ya. Si telefòn ou an gen opsyon sa, ou ka tou ankadre foto a, ou tou skane l. Men, yon fwa ke l pa genyen, pa gen pwoblèm, sèlman asire w ke foto a dwat. Ou wè la, m ap tire foto a, m tire yon foto nòmal. Kounye a m klike sou li, m pral voye l ale. Ou wè li, m sèlman vini sou ti kreyon sa. Epi m monte l. M pa bezwen voye l avèk tout imaj ki parèt kote m te mete l la. Ou konprann? Epi m desann. Ou wè sa la, li pa dwat. Ou wè la, gade la pou wè. M pral montre w. Gade la pou wè. Ou wè la, li pa dwat. M pral montre nou. N ap refè l. Ou konprann? Fòk nou asire nou, nou byen li enfòmasyon an. E lòt bagay ankò, fò n kite kamera a li menm li pran yon ti tan pou li kapab byen fè foto a. Konprann? Pou l pa flou. Wè li? Asire nou nou byen fè l. Ann gade sa pou n wè. Monte la. Desann li la. Ok. Sa va dwat. Ou wè li? Fòk li dwat. Ann ale. Wè, w ap mete l. Swiv anlè a pou wè, w ap wè gon ti bagay ki rete la. W ap wè gon ti lòt ki rete la. Ou konprann? Fò l anndan. Fòk li anndan. Depi w wè l pa anndan, li pa bon. Depi w wè tout dokiman an pa anndan. Fò 4 pwent lan antre. Ou konprann? Fòk 4 pwent lan antre. Ou gon bagay ou ka fè. Pa egzanp, ou ka tou fè l konsa oubyen ou sèlman peze sou sa pandan li prale, m pral montre w. Ok. Ou mete sou sa, epi li pran l, ou ka ranje l. Ou wè li? Ou ka sot avè l, ou ka desann li, ou desann li, ou ranje l. Ou ranje l. Ou wè? Epi ou anrejistre l, oubyen salva. Pa egzanp, si w ap fè l sou kamera nòmal, jan m t ap di w la, ou tire foto a la. Men ni. Epi ou vini la, ou monte, e m glise. Wè. Fòk li dwat, sa pa bon. Ok, nou tire yon lòt foto. An nou gade sa pou nou wè. Men ni. Ou wè li? Ou wè? Ou ankadre l. Ou wè li? Sa byen ankadre. Se konsa pou n fè l. Kounye a la, pa egzanp, pa m nan mwen menm li an pòtigè, li make salvar, men la, si pa w la sou fransè, l ap make anrejistre oubyen sou kèlkeswa lang li ye a. Epi, M peze l, otomatikman, ou wè kòman l parèt, byen dwat. Ou wè? Alò m panse foto sa a, videyo a kapab itil ou. Pataje l ansanm avèk yon moun k ap vrèman bon pou ou. Tchao!